Hello, hello mes amours, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou, toujou pataje ti videyo nou. E ou menm, si ke ou poko abone, nou envite ou abone pou kapab rantre nan fanmi an e n ap kontan genyen w, ok? Ya! Jodi an, mes chéries, mwen pral pataje avèk nou yon ji ke nou menm nou kapab fè ki ap ede nou konbat anemi, ok? Ya! Epi, mes chéries, jis avan ke mwen pataje ji sa avèk nou, m ap di nou tou kèk sin ki kapab di si ou menm ou anemi, ok? Paske dèfwa, nou ka anemi nou pa menm konnen si nou pa kòmsi al konsilte yon medsen, ou di mwens tou si nou pa tonbe malad pou nou nan kòmsi nan konsiltasyon yo ta ba nou fè egzamen, epi se lè sa nou gen dwa konnen nou vin anemi, ok? Ya. Donk, m pral ba nou kèk sin ki kapab di nou si nou anemi, answit m ap pataje ji a ansanm avèk nou, ok mes chéries? Donk, si ou menm ou enterese pou ou kapab wè sa, rete branche, m ap pataje vèsè a avèk nou, m ap tounen touswit. Ok ma chérie, premye bagay kòmsi ki kap diw si ou menm ou anemi, se lòske ou genyen ensomni, ok, lòske ou wè ou menm ou gen du mal pou w kapab dòmi, ou pa genyen somèy ditou, tout moun mèt ap dòmi nan kay la, epi ou menm je w kale, depi l fè, depi l gentan jou, epi je w kale ankò, ok, sa se yon sin ki di ke ou menm ou anemi, ok. Sa se pa sèlman sa non, men se yonn nan sin tou ki kapab di ou ke ou anemi, ensomni, ok. Ou wè tout sa w fè, ou pa ka dòmi, ou oblije pran nan yon sans, jan yo konn di, m sonje lè m te Ayiti, m te konn pran bagay sa yo pou m te kapab gwosi bagay sa yo, men kounye a la m pa bezwen gwosi pou 5 kòb. Ya, ti polis, apetamin, tout bagay sa yo, ya. Donk, mes chéries, ti bagay sa yo, depi w wè ou nan oblije pou w kapab pran yon bagay pou w kapab dòmi, ou gen difikilte pou dòmi, se yonn nan sin ki kapab di ou ke ou anemi. Dezyèm sin ki kapab di ou ke ou anemi, mes chéries, se si ou wè ou toujou, toujou, toujou fatige, ok? Malgre kòmsi li lajounen ou fatige, li aswè ou fatige, menm lè kòmsi m te kapab di ou nan yon sans fè ti repoze ou, epi ou toujou, toujou, toujou fatige, malgre ou pa fè anyen tou ki gwo, ou di mwens ou pa fè, ou pa yon moun ki, kòman m te kapab di sa, ou wè ou toujou fatige, ok, tout sa ou fè, malgre ou repoze ou, ou pa fè gwo bagay, ou wè ou toujou, toujou fatige, sa se yonn nan sin ankò ki kapab di ou ke ou menm ou anemi. Twazyèm bagay ki kapab di ou ke ou anemi, se si ke ou wè ou gen yon po kòmsi ki vrèman pal. Kòman m te kapab di sa? W ap wè kòmsi ou wè po ou manke vi, tout sa ou fè, malgre ou bwè ti dlo ou, kòmsi ou wè tout sa ou fè, kòmsi ou wè po ou manke ekla ladan l, ou manke, ou wè jis po a manke briye, tout sa ou fè, malgre tout sa ou fè. Ok, ou manje ti afè ou, epi ou wè, ou jis manke briye, ou manke bèl, ou manke tout bagay, malgre ou pase ti mekòp, ti bagay, tout sa yo, sa se yonn nan sin tou mes chéries ki kapab di ou ke ou anemi. Si ou wè kòmsi po ou pal, li blèm, jan ke nou konn di a, ya, sa se yonn nan sin ki kapab di ou ke ou anemi. Epi, katriyèm sin ki kapab di ou ke ou anemi, se si ke ou wè ou gen difikilte pou ou kapab konsantre, ok? Si ou se yon timoun k ap etidye, kòmsi ou wè ou toujou nan lekòl la, ou wè ou pa ka konsantre, ou toujou lwen, lespri ou toujou yon kote, ou jis wè kòmsi tout sa ou fè pou konsantre, w ap etidye, epi lespri ou se lòt bagay kòmsi li ap panse, tout sa yo. Sa se yonn nan sin tou, mes chéries, ki kapab di ou ke ou anemi. Paske anemi an li manifeste anpil, anpil jan nan ou. Donk se vrèman, vrèman enpòtan pou nou kapab tcheke sin sa yo. Epi senkyèm sin, ya, m panse m sou senkyèm nan, ki kapab di ou ke ou anemi, se si ke ou toujou genyen. kranp nan pye, ok. Dèfwa ou konn gen kranp tou, se kòmsi dlo ou manke bwè, men si ou ke ou wè ou bwè dlo epi ou toujou gen yon kranp depi ou chita, ou di mwens tout sa ou fè, ou wè ou toujou, toujou, toujou gen kranp, sa se yonn nan bagay tou ki kapab di ou ke ou anemi. Ok, epi sizyèm nan mes chéries, se si ke ou wè ou genyen toujou kòmsi ou gen yon souf kout, ok, kòmsi ou wè ou toujou gen yon souf kout, ou toujou esoufle, ok. M pap di sa pou kòmsi moun ki ansent yo non, paske m panse depi ke ou ansent, se yonn nan bagay kòmsi ki prèske natirèl kay fi ansent, nou toujou gen yon souf wo, nou toujou gen yon souf kout, ok. Ya, donk si ou wè ou pa ansent, ou pa kòmsi te ap kouri, ou di mwens ou pa konnen, ou wè nenpòt ti sa ou fè, ou toujou gen yon souf ki kout, souf ou toujou wo, tou sa, sa se yonn nan sin tou ki kapab di ou anemi, ok. M panse se dènye a ki se setyèm nan ke m ap bay, si ke ou toujou wè kè w ap bat fò, ok, ou gen dwa rete chita konsa, epi ou jis kè w ap bat fò, epi ou gen dwa te chita, ou jis kòmsi leve, menm lè w pa leve rapid, ou kòmsi wè nwa, epi kè w toujou ap bat fò, mes chéries, sa se yon lòt sin tou ki kapab di ou ke ou anemi. Epi, li toujou bon tou pou ou kapab, kòmsi m te kapab di sa, fè prevansyon olye ke ou menm ou kite sa rive, ok? Ou wè sa m di an, tankou ou pa bezwen tann se lè w anemi pou al nan pran tretman, ou pandan ke ou te gen dwa fè ti bagay natirèl ou e ke ou menm ou pa anemi. Ok, mes chéries? Ya, m panse se tout sa m te genyen pou m te kapab pataje sou kòman ou kapab konnen si ou anemi. Donk, nou pral pase nan kòman ou kapab fè yon bon ti ji, kote ke ou menm ou kapab bwè ti ji sa 2 ou 3 fwa pa semèn, jiskaske ou menm ou santi ou reprann fòs ou, ou lage anemi sa atè. M ap sispann pale, an nou pase nan tutoriel nou. Ok mes chéries, premye sa nou ap bezwen, n ap bezwen yon kawòt. M ap jis di nou sa nou ap bezwen yo, epi m ap pral di nou poukisa mwen pran sa yo, ok. Answit, w ap bezwen yon pòm wouj, ok. Apre ou menm ou fin bezwen yon pòm wouj, w ap bezwen ankò yon grenn bètrav. Ou kapab itilize mwatye si ou vle, nenpòt pi piti tou, ok. Answit, w ap bezwen se bwokoli, ok. W ap bezwen sèlman 4 grenn bagay sa yo. Kounya la, mwen pral di nou poukisa mwen chwazi chak grenn bagay sa yo. Mwen chwazi kawòt, se paske kawòt genyen vitamin avèk anpil mineral ladan, tankou la li genyen biotin, li genyen potasyòm, li genyen vitamin A, li genyen beta karotèn, vitamin K1, anpil bon vitamin ki kapab ede nou lite kont anemi, ok. Answit, nou genyen bètrav la ki genyen vitamin ankò B9, li genyen potasyòm, li genyen fè, li genyen vitamin C, epi li se yon bon sous tou de fiber, m pa konn fibre, m pa konnen. Antouka, li genyen fè folat, tou sa ladan ni. Epi pòm wouj lan, mes chéries, li genyen tou vitamin K, li genyen kalsyòm, li genyen potasyòm, li genyen ankò vitamin A, mwen kwè m te di sa, magnezyòm, ya. Epi dènye a ankò ki se bwokoli, bwokoli li menm, li genyen potasyòm, li genyen anpil fè ladan, li genyen vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K, e menm vitamin B, answit avèk folik asid ke yo jwenn nan bwokoli. Ok, mes chéries, donk tout bon bagay sa yo k ap ede nou lite kont anemi. Ok, la nou wè ke mwen ap koupe tout bagay, mwen fè yo ti mòso, ti mòso. E pou m di nou, bwokoli mwen an li te konjele, ok, frozen. Donk, si ou menm ou gen bwokoli ki fresh, ou kapab itilize l. Men ou pa oblije kuit anyen nan sa yo, ok? Tout bagay sa yo n ap fè a se kri, Ok, se kri w ap fè ji a, se pa bagay kòmsi pou bouyi avan. Anemi, ma chérie, se yon bagay ki vrèman, vrèman fasil, sitou lakay moun nwa yo, yo estime ke nou plis anemi ke lòt nasyon yo, ok. Ya, sa te vrèman etone m lòske mwen menm mwen te ansent lan, malgre kòmsi tout sa mwen manje, tout bagay sa yo, yo te jwenn ke mwen te anemi. Ya, yo te jwenn ke mwen te anemi. Sa vle di se yon bagay ki vrèman, vrèman fasil pou kapab fè. Toutotan li bon ke ou menm ou evite sa, olye ke ou tann pou al anemi pou ou kapab manje seri de bagay. Epi gen anpil lòt bon ti manje ankò ou kapab manje, gen sos pwa nwa, genyen epina, ou kapab met epina nan ji sa tou si ou vle. Anpil lòt bon ti bagay ki kapab ede ou menm lite kont anemi. Jan nou wè an, mwen mete tout bagay nan blender a, epi se konsa mwen pral sèlman ajoute dlo pou m kapab blende tout bagay. Ok, mes chéries, epi apre ke mwen menm mwen fin blende tout bagay, m ap sèlman koule ji a, epi konsa tou ji an li menm li deja pral pare. Vwala mes chéries, mwen fin blende tout bagay, mwen koule tout bagay, epi se konsa ji an li menm li pare. Ok, pou m di nou, apre mwen te ajoute yon ti dlo nan ma ankò, epi m te repase l pou m te kapab jwenn tout ji, ok? Mèsi a ou menm ki te gade ti videyo m nan, pa bliye like, kòmante, pataje, epi sitou abone si ou menm ou poko abone, n ap kontan genyen ou nan fanmi an, ok? Ya mes chéries, mèsi pou sipò nou ankò, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.